moun, jodi a m la pou m reponn kesyon yon abòne poze m sou yon videyo ke m te fè, kòman w kapab fè yon live sou entènèt via Instagram e via Facebook etc. Kesyon ke l te poze m, li te poze m kesyon si ke l ap fè yon live, li ta bezwen fè ekriti yo pase anba live la konsa, se kòman l kapab fè sa. Sa li pwobableman fèt avèk Final Cut oubyen Adobe Premiere Pro avèk yon template ki fèt pou li deja. Men kesyon ke m te poze abòne a an prive, se ki logiciel de montage li itilize. Li te di m se KineMaster, Filmora. Men KineMaster pa ba w posiblite pou fè sa. Epi li pa gen Final Cut, li pa gen Adobe Premiere Pro. Donk, sèl solisyon ke m te genyen se fè sa sou Filmora. E Filmora an kèlke sòt, li pa genyen posiblite pou fè, li pa genyen, m te kapab di, template de text sa yo. Li pa gen template ki pèmèt ou ajoute non moun nan, pèmèt ou ajoute tout sa. Li pa gen template ki pèmèt ou fè sa. Donk, jodi an nou pral fè sa kanmenm nan Filmora paske li genyen Filmora. E Filmora tou se yon lojisyèl prèske tout moun genyen, yo kapab jwenn kòman yo kapab fè sa. Donk, jodi an nou pral montre w kòman ou kapab fè ekriti a pase anba konsa, jan n ap gade l la a, sou Filmora. Avan m ale pi lwen, m ap di w si w poko abòne avèk chanèl lan, abòne avèk chanèl lan, epi e n ap di w tou nou kreye yon lòt chanèl ki se GB, G Bambou TV. Dizon, sou chanèl sa nou pote tout videyo ki te sou chanèl la konsènan entèvyou, epi mizik, videyo nou reyalize nèt, nou pote yo sou chanèl la. Paske nou vin reyalize chanèl sa plis dedye titoryèl, videyo moun yo plis gade sou li se videyo titoryèl. Donk, nou te vle demake travay pwofesyonèl Grenn Bambou Prod e titoryèl kote li fè l aprann moun. Donk, si ke w enterese avèk chanèl la pou w wè sa nou fè kòm travay, ou kapab ale sou chanèl sa, GB, e menm di GB, GTV, G Bambou, G, se G Bambou TV, ok? Men mwen m pa ka di non chanèl lan, se G Bambou TV, donk G an se pou grenn, epi bambou an se pou, m te ka di se grenn bambou, men nou pa vle tou le de chanèl yo gen menm non, nou rele yo se G Bambou TV. Donk, n ap mete lyen an nan deskripsyon an, al abòne avèk chanèl lan pou w kapab gade tout videyo ke nou fè, tout travay ke nou fè. Donk, jodi a nou pral montre w kòman w kapab fè sa egzakteman nan Filmora Go. Nan Filmora, se Filmora 9 ke m genyen. Donk, nou pral gade kòman nou kapab fè sa nan Filmora. Donk, premye bagay n ap bezwen fè pou nou fè sa nan Filmora, n ap bezwen, n ap vini nan tèks, nan tit, dizon. N ap vini nan tit, epi lè nou rive nan tit, n ap wè nou gen plizyè la. Nou gen ouvèti, nou gen tyè enferyè, epi nou gen soutit. N ap vini nan soutit. Se kòmsi n ap gade fim, nou konn ap wè gen soutit, n ap chwazi sa, nou ka chwazi nenpòt ladan yo, ok? Nou ka chwazi nenpòt sa nou vle, ok? Pa egzanp, m ap chwazi jòn sa. Donk, li gentan gen yon koulè jòn ladan l. So, m ap chwazi sa. Premye bagay m ap fè la, lè m fin chwazi sa, m kapab gen de posiblite pou m fè pou m modifye l. M kapab fè klik dwa, m fè afficher les propriétés, m fè sa. Epi lòt bagay m kapab fè, m kapab klike sou li, epi m vin la nan 3 ti bouton sa yo la, epi l ap ban m menm bagay la, ok. Donk kounye a la, sa m ap bezwen, m ap bezwen efase sa. M ap efase sa anba a la, paske m ap bezwen, tout sa m ap bezwen ekri yo sou yon sèl liy. M ap fè kòmand C paske sa m pral kole l dèyè sa la, ok. M fè sa konsa, se kòmsi m te gen plizyè bagay n ap ajoute, ok. Pa egzanp, si gen plizyè bagay w ap ajoute, ou kapab jis fè sa la, epi w ajoute lòt bagay w ap ajoute. Pa egzanp, sa se, imajine sa se yon lòt enfòmasyon m ap ajoute, m ap vin la, m ap fè kòmand, m ajoute. Donk, li ajoute au fur et à mesure. Epi m ap vin la, m ap fè, m ap mete tèks sa menm lajè avèk ekran sa m gen la, ok. Mete l menm lajè, ok. Mete menm lajè, epi m yon ti jan desann li la. Ok. Ok, m kite l la. Dizon ke m ap kite l la. Ok. Kounye a la, m fè sa. Si m fè play la, m wè tèks mwen an, li rete statik, li pa bouje. Donk kounye a, men se pa tou. Epi, e si m tounen la tou, sa ke m vle di zanmi an, donk, l ap enposib pou ke sa m pral fè la, li egal avèk sa. Paske sa se yon template ki gentan fèt deja, ke. m te kapab di, ou te kapab ede fè l sou Photoshop oubyen yon lòt lojisyèl, ou te kapab fè l sou Photoshop jan sa wè la, pa egzanp, non misye ki pa bouje, epi n te vin enpòte l nan Filmora Go pou nou fè l. Donk, gen de fason, men lòt fason sa, li pral pran plis tan, ok? Li pral pran plis tan, epi l ap mwen efikas. So, n ap fè l nan Filmora Go, yon fason ki senp, ki ap menm rezilta, ki ap fè enfòmasyon pase anba sa, men ki p ap egal avèk sa, ok? So, la nou wè tèks nou an la, li te ka bon, men li manke, m te kapab di li manke quelque chose, ok? So, sa n ap fè, n ap vini nan avanse la, n ap klike sou avanse. Epi lè nou rive sou avanse la, nou wè nou vin gen plizyè lòt opsyon. N ap klike sou la, n ap chwazi fòm sa. N ap chwazi fòm sa, n ap ba li, n ap trase l la. Si m ap gade, m wè l nwa, l pa gen koulè, ok? M ap bese sa la. M ap mete l akote la. Akote la. Pi la m ap vini pèsonalize. M wè ekri tèks la. M ap efase tèks la. Epi kisa m ap fè? Pa egzanp, m ap vini la, m ap chanje koulè a. Ok, se dizon se remplissage de forme. M ap vin nan remplissage de forme. M ap vin nan remplissage de forme epi m ap chwazi koulè, m ap chwazi yon lòt koulè pou li. Pa egzanp, si m ap mete l wouj, ok. Ok, m ap kite l koulè sa. Epi, si m ap gade la, m wè tèks mwen an li pa parèt, pa vre? Ebyen, se nòmal paske ba wouj la li sou tèks la. Kounye a m ap vini la akote la, nou wè la, m ap pran tèks la, m ap glise l anwo. Bingo, tèks mwen afiche. Men, la, m wè ba sa li afiche. Donk, sa m ap fè la, m ap vini la ankò, la, m ap pran Ok, nan sa isi la. Remplissage de forme. M ap retire, ok, m ap dezaktive remplissage de forme nan. Dezaktive l. Epi la, m ap eseye, m ap eseye mete tèks mwen an un petit peu plus konsa. M ap eseye mete sa un petit peu plus konsa, ok. M ka mete l konsa tou pou m kapab an kèlke sòt agrandi e tay tèks lan pou m mete l plis. Ok. Sa se bon. La, pa egzanp, m wè tèks mwen te vin nwa, donk kisa m fè? M vini m dezaktive. Ok. Si m ap vin la, si m vin nan, ok, contour de forme. Ok, remplissage de forme. Si m aktive l, m wè l parèt nwa. M dezaktive sa jis pou m ka kite sa konsa. So, kounya la, m wè tèks mwen an li afiche. Men, si m al nan reglaj la, m pèsonalize, dizon. Ok. Ok, la m kapab chanje tay tèks lan. Ok. So, si m fè play la, m wè ke m prèske ok. Sa m ap yon ti jan avanse li jiskobou. Pi sa m ap avanse li konsa. Ok. Ok, vwala, bingo. Se tout sa m te bezwen, epi sa m ap avanse plis la, ok, se bon. La m wè tèks mwen an byen afiche, m te kab di lajan li bon, tout bagay ok. Kounye a sa m ap fè, meton ke m te vle ajoute yon dezyèm liy, yon dezyèm liy pou mwen te kab di meton lòt bagay, ok. Pa egzanp, m te vle ajoute yon dezyèm liy la, yon dezyèm fòm la, pou m te kapab di, pa egzanp, mete non animatè an, mete non animatè an, epi mete an kèlke sòt, m te kapab di m ap fè kòman. Ok. Epi la m ap vini, pa egzanp, la m ap mete, m ap efase sa. M ap mete, pa egzanp, pastè, Pastè Bernard, ok, trè biza. Pastè Bernard, etc. Donk, m pa konnen, se jis yon egzanp. Epi, la, bon, kounye a la, sa m ap fè pou m eseye diferansye sa, se m pral chanje koulè de fòm nan. M pral chanje koulè de fòm nan, donk, pou eseye rete nan menm tematik lan, m te ka chwazi sa, ok? M ap chwazi sa. Epi koulè tèks lan, koulè tèks lan, m te ka kite l konsa, paske moun yo wè sa vrèman. Ok, tèks lan m ka mete l blan. Ok, mete tèks lan blan. Ok, tèks lan mete l blan. Ok. Sa m ap fè, m ap vini la, m ap fè. Ok. M ap on ti jan pouse sa. Ok. Epi, sa m ap fè kounye a la ankò, m pral ajoute yon dezyèm tèks. Ok, non, m ap kite l o milye. Ok, kite l o milye. Pastè Bernard. Ok. Ay, si n al gade nan lòt la, nou wè ke misye, non li ekri la, so, beni nanm, yon pakèt bagay, ok. So, dizon ke n ap ba misye yon sinon tou. Dizon ke n ap ba misye yon sinon, n ap rele l beni nanm osi. Ok, beni nanm. On s'en fout. Ok, n ap vin nan avanse. N ap vin nan avanse, n ap ajoute yon lòt fòm, n ap klike la. N ap fè sa la, epi n ap klike la, n ap mete sa la, pa egzanp. N ap eseye fè l apeprè sa misye fè an. Epi, n ap grandi sa la. Donk, se ou menm k ap pral chwazi, m pa kwè, donk, mwen menm se yon tutoriel m ap fè jis m reponn avèk yon kesyon pou montre kòman sa fèt. Donk, mwen menm mwen pa itilize Filmora Go, donk Filmora se jis yon lojisyèl ke m konn kòman l fonksyone, men se jis ke mwen menm pa itilize l nan kotidyen pou m fè montaj, peu importe, ok. So, n ap vini la, n ap vini nan pèsonalize, m pral chanje koulè sa. M ap chanje koulè a, meton, pou m ap mete l jòn, ok. M ap on ti jan bese sa. Ok. Epi m ap vin nan pèsonalize la, m ap rele li, jan misye rele pa la. M ap rele li priyè de gras, ok. Priyè de gras. Priyè de gras. Ok. Priyè de gras. Anplis sa, defwa m ap jis chanje koulè a. Ok, priyè de gras. Ok, dizon ke n ap kite l konsa. La, mwen fini. Ok? Mwen fini isi m fè ok, men lè m fini fè sa la, m wè gon ti pwoblèm, pa vre? Paske tèks mwen pa bouje. So, m bezwen fòk mwen fè l bouje. So, sa m ap fè kounye a la, m ap vini la ankò, m ap klike sou sa. M ap fè avanse. M ap fè avanse. So, kounye a la, m ap vini, m ap klike sou sa. Sou tèks mwen an la, ok? Sa se premye m gen anba a la, ok? So, m ap vini anba a la, m ap klike sa, so, moun ki lòt pale avè m. So, lè m vini la nan tèks sa, m ap vini nan animasyon anlè a la. Epi, m ap chache nan efè sa, m ap wè woule goch. M ap klike sou li, m ajoute l. Ok, nou wè tèks mwen gentan ap bouje. M fè ok. Epi that's it, se tou. Ok. Kounye a la, nou wè tèks nou an pase vrèman vit. Men sa nou kapab fè, lè w ap fè yon live sou Facebook, se si ke live lan li long, videyo a vrèman long. Donk se 1 è, 2 zè, donk sa w ap ekri an l ap ti jan pi long, so w ap jis etire sa, donk vè la dwat. Donk si nou fè play kounye a, nou wè ke tèks lan pase mwen ti jan pi lan, ok? Moun gen tan pou yo li sa k ekri an. Donk se si ke se son live w ap fè, live lan ka dire 1 è, 2 zè. So sa w ap ekri a, moun nan ap kapab wè l. Donk sa ka mete plizyè bagay. Donk se si ke si w ap mete jis yon ti bout enfòmasyon konsa, w ap jis detire l sou tout lon videyo a pou w mete l plizyè, w ap mete l plizyè bout an bout, ok? So, m ap eseye efase sa, premye videyo a. M pral chèche yon videyo pou m eseye e ok, m mete l la an kèlke sòt, epi m ap chèche yon videyo mete ladan. So, enfòmasyon an ap pase konsa. Ok, ann eseye chèche yon videyo mete ladan. M ale sou Google. Ok. La, bon, m eseye fèmen sa. M eseye ale sou Google. Epi, m fè sa la, so, m ap vini m pral te mal enpòte imaj sa nan timeline mwen an. M kapab fè, pou enpòte yon imaj, m kapab fè Ctrl I oubyen Command I sou Mac. Epi, videyo sa m pral pran la, se kòmsi, dizon ke, e sa m pral mete videyo m pral fè live la, se yon videyo ke m genyen deja, men m vle mete sa ladan, ok? Kesyon zanmi an te poze m nan, se si ke l gen yon live sou Facebook, li bezwen enpòte l sou YouTube, men nan live sa a, li bezwen pran imaj sa a pou l fè yon ekriti pase ladan l konsa, ok? So, n ap pran sa, n ap fè ouvri. Epi la, n ap pran imaj la, n ap glise l la. Ok. Ok, la nou kòmsi nou te kapab di, sa se live mwen an. Sa se videyo m te genyen sou, sa se live mwen te genyen sou Facebook la, m telechaje l, ke m ap pote sou YouTube, ok. M pran live mwen an, m vin avè l nan Filmora Go. Ok. M vin avè l nan Filmora Go, epi, nan Filmora, epi la, m jis ajoute imaj la, m fin fè tèks, m fin fè travay tèks mwen an. La, imaj lan ti jan lan, paske imaj lan fenk enpòte, donk, imaj lan poko fin enpòte, so n ap gade la, nou wè gen yon ti won ki ap mache, so li poko fin enpòte, lè l fin enpòte, l ap mache pi rapid. Ok, se prèske fini. Ok, nou wè l ap mache. Ok, bingo. Ok, n ap rekòmanse o debi. So, la nou wè, tèks nou li ap pase nòmal, so pa gen okenn pwoblèm nan sa nou te fè a. Donk l ap mache. Donk sèl ti pwoblèm nou wè nou genyen la avèk tèks nou yo. Donk m pa konnen si se paske mwen zoome twòp nan timeline nan. So m pa konn sa k pase. Ok, se bon. Ok. Se bon. Pa egzanp la m wè se sa se videyo m nan ki sou live mwen m sot pran sou Facebook lan, epi m enpòte l nan sa, epi m fè sa m gen pou m fè a, m ajoute videyo a, konsidere videyo sa se kòmsa l te ye, epi de swit answit, ou konprann sa m di w nan. Donk, ok. Sa nou ka fè kounye a, pa egzanp, e si ke videyo m nan dire 2 zèdtan, ok, sa m ap fè, se, pa egzanp, dizon ke videyo sa a, se live mwen, ok. Dizon ke videyo sa se live mwen ki dire 2 zèdtan, ok. Ok, dizon ke se live mwen ki dire 2 zèdtan. M ap eseye fè l pi long. Se fè l pi long. Kounye a, sa m ap fè ki trè senp, ok? Sa m ap fè an trè senp. Sa m ap fè an trè senp, m ap vin la, m ap fè kopye. Fè kòmand C. Ok, m fè kopye plizyè fwa. Menm efè, menm sa m kopye l, pa egzanp. Ok, m ap esplike, esplike pou w ka konprann pi byen. Pa egzanp, tèks sa, pa egzanp, si videyo m nan dire 2 zèdtan. Sa l ap dire jis kèlke segonn. Men m vle l pase sou tout videyo a. Men sa m ap fè ki li senp. M ap vin la, m ap fè kopye. M ap fè klik dwa. Kopye. Epi, klik dwa ankò, fè kole. Oubyen m kapab fè kòmand V oubyen kontwòl V, kole, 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 kole. Epi la, sa m ap fè, m deplase tout sa la. Ok, bingo, se fè. Donk, kounye a, si videyo m nan dire 2 zèdtan, m ap fè l osi lontan ke m rive sou 2 zèdtan, ok? Donk, m kapab mete plizyè enfòmasyon. Sa ka rive nan la, se yon enfòmasyon diferan ke m ajoute. La, m kapab ajoute yon enfòmasyon diferan. La, m kapab ajoute yon lòt enfòmasyon diferan. Se ap menm pwosesis lan pou chak enfòmasyon ke w bezwen ajoute. Pa egzanp, sa ki senp ke w kapab fè, sa ki senp, trè, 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 trè senp ke w kapab fè. Pa egzanp, la, si m bezwen ajoute yon enfòmasyon, yon enfòmasyon ki diferan, men sa m ap fè, m ap jis vini la, m ap jis vini la, epi m ap fè avanse. Epi sa m ap bezwen fè, m ap jis vini la nan tèks sa, m ap fè l nan pèsonalize. M efase enfòmasyon sa k la a. Mete enfòmasyon ke m vle. Pa egzanp, la, se jis sa m ap ajoute. Pa egzanp, si m t ap ajoute sa. Ok, m fini. Men, nan enfòmasyon avan an, se yon lòt bagay ki te ajoute. Pa egzanp, si m fè play la. Ok. La, nou wè sa l ap pase la, li trè long. Ok. Trè long. So, se yon long tèks. Men, dezyèm nan, se yon bagay ki konplètman diferan, ki pi piti, ki pi kout. So, se konsa m kapab fè l. So, m kapab bezwen, m te kapab eseye fè l pi kout, kòm li pa, yo pa gen menm kantite bagay, so m kapab fè l pi kout. Epi, m fè play. Epi sa yo la, sa m fè, m jis avanse yo epi kole avè l. Li baton, donk, se pa si konplike ke sa. Donk, se trè, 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 trè senp pou nou kapab fè sa. Donk, nan Filmora Go. Donk, m swete ke videyo sa te reponn avèk kesyon zanmi an. kòman nou kapab fè sa. Donk, videyo a un peu long certes, men se si ke m t ap eseye pote yon maksimòm de repons avèk kesyon ke l te poze an, montre kòman sa fèt. So, si nou fè yon, si nou fè nan, eseye mete sa nan gran ekran, so, se trè byen. Donk, sa trè byen sòti, so, enfòmasyon an ka pase, epi se si ke w ap eseye adapte l avèk reyalite pa w lan. Donk, se konsa nou kapab fè sa nan Filmora Go. Ok, la, plizyè paj ki ouvè. So, m pral chache sou yon sit ke m renmen telechaje imaj. Imaj gratis. Donk, ou kapab vini sou sit sa pou telechaje imaj gratis. So, sa m ap fè, m ap pran videyo sa. Ok, videyo ap telechaje.